Lengo. Lengo, lengo, lengo. Trap. Lengo. Yeah, yeah. Uh-huh, yeah. Lengo. Superstar. Nego superstar. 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 Tout jan n ye superstar. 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 Nou jere superstar. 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 Jan n vire superstar. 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 Lavil nou superstar. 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 Nan pi vin superstar. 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 Jalouzi n superstar. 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 Kanperen superstar. Superstar. Parèt nan trap tankou superstar. Fason n pull up deja pwouve sa. Oh, oh. Fason n pull up deja pwouve sa. Tout moun ap vizite non. Nou fè hit nan yon segonn. Respè nou pa pè rale gon. Chak jou m ap trip ak madanm ou. Pandan pou li w ap fè jalou. Yon nigga try to hurt you. I put my eyes in a voodoo. Wè, wè. Tout sa l mete koute chè. Plede woule nan lemè. Gamani suspend inè. Gamani suspend. Abòne avèk chanèl James Israël la, ki ap fè yon pil bagay nan kominote a, nan sosyete a, k ap ankouraje jèn, k ap pwodui, k ap fè yon seri de bagay ekstraòdinè. Donk, pa ezite monte, abòne, pataje epi like. Bon bagay! Plek, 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 sa k gen la Ayiti, sa k gen la lemond, m ap voye nou tout al abòne avèk chanèl James Israël Ayiti a. Share, kòmante, w ap jwenn yon videyo. Plek. Ey, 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 li Kaye JS, al abòne nou avèk James Israël Haïti, n ap jwenn brand new yo, tout dènye bagay yo. Mwen remèsye tout moun, tout moun ki te wè nesesite pou y abòne a chanèl mwen an, e moun ki poko abòne, m ap di nou kouri al fè sa. Donk, ban m moutre nou otomatikman kijan pou abòne a chanèl lan. Telefòn ou an gen YouTube, w ap moute sou YouTube. N ap wè m la, mwen moute sou YouTube. Otomatikman m moute sou YouTube, m al la, kote gen ti wonn nan. M ekri James Israël Haïti, kòm li deja sou telefòn mwen an. Mwen pa bezwen ekri l, mwen tou klike sou li menm. Donk, l ap mache. Donk, otomatikman m fin ekri James Israël Haïti, m ap gade videyo l yo kounye a la. M wè tout videyo ke l lage yo tou sa. Donk, kounye a la, m ale dirèkteman nan yon videyo. M pran yon videyo, pa egzanp, m pran videyo sa. E pandan ke mwen moute nan videyo an pou m li l, paske fò chans ke ou li videyo a avan ke ou abòne. Pa jis moute epi ou kouri abòne, men fò w li videyo a omwen 30 segonn avan ke ou abòne. Sinon, si ke ou pa li videyo a avan ke ou abòne, finalman ke abòne sa ou mete an, li gen dwa pa rete egzakteman. La n ap gade, n ap wè videyo a ap mache. Mentnan, kounye a kisa m pral fè? Premye bagay mwen fè, mwen like. W ap wè ti pous la, li vin ble kounye a la. M desann anba nèt. N ap wè m ap desann anba. Mwen desann anba nèt, epi m ale nan kòmantè. M gen dwa kite yon kòmantè. Pa egzanp, mwen di, la n ap wè m di, bon bagay. So, why? M di bon bagay. Epi, pa bliye ke m te di ke fòk egzakteman videyo a fin fè 30 segonn avan ke m abòne. Kounye a lè m gade la, m gade èske l 30 segonn. Ok, pou pi piti 30 segonn. Sa vle di l ka plis, ou ka fin gade l lèt, donk pou pi piti 30 segonn. Kounye a lè ke m la m wè l 40 konbyen segonn, kisa m pral fè? Mwen peze abòne. Lè m fin peze abòne, kounye a la gon bagay ke m pral wè. M wè gon ti klòch. Men ti klòch la, m ka peze ti klòch la. M peze ti klòch la. Kounye a m wè tout, mwen wè pèsonalize, mwen wè aucune. Kounye a mwen menm sa m pral fè, m peze tout kounye a. Poukisa m peze tout? Paske lè m peze tout la, otomatikman James Israël lage yon videyo ke l ap just moute sou telefòn mwen. Aprè vous recevez toutes les notifications. Èske vous voyez bien? Donk otomatikman m fin fè sa. Donk lè sa mwen soti egzakteman nan kesyon an. Kounye a tout videyo ke James Israël lage m ap jwenn li e finalman m ap rete konekte avèk chanèl sa ki se James Israël Haïti. Mwen di nou gwo mèsi pou moun ki abòne, moun ki poko abòne, m ap di nou kouri al fè sa, paske nou gen bagay serye n ap lage sou chanèl lan, chanèl la ap avanse, l ap grandi. Donk se tout enfòmasyon sa yo m te pote pou nou, kijan ke ou abòne a chanèl.